E se kisa sa ye jodi a menm? Bon, m panse ke se. Will Haiti Info! Lajistis. Donk, lajistis triyonfe. Paske sitwayen an li menm, se yon sitwayen ki vin anndan peyi a, ki vin envèsti. Konprann? Ki vin envèsti. E biznis ke l fè a, se yon biznis ki legal. Kote ke nou ale nan ministè komès, nou ale nan ministè komès, nou pase nan lamèri, nou ale nan DGI kote ke nou menm nou gen patant. Bon, kote sitwayen li menm l ap revandike dwa li, kote ke l di, se nou menm ki ban mwen papye, an palan de Leta, epi ankò nou menm nou vini, nou vini kraze afè. Epi nou pral wè sa k pral, kòman sitiyasyon li menm, sa k pral rive a pa la swit. De tout fason, nou pa pral fè yon gran etalaj sou sa k pase a. Nou sèlman di ke lajistis li menm li triyonfe. Konprann? Se lajistis ki triyonfe, ke jodi a sitwayen li menm li jwenn liberasyon li. Se sa nou menm nou te bezwen. Donk m panse ke nou la, n ap goumen. Se kisa pwosedi yo te ye menm? De tout fason, gen bagay nou pa pral eksplike la sur les ondes oubyen nou pa pral eksplike sou rezo sosyo. N ap genyen pou nou pale paske misye li menm li gen avoka, nou menm se avoka li. Nou pa bezwen eksplike ki pwosedi ke nou menm nou te itilize pou l deyò jodi a. Men sèl sa nou di ke, nou di ke lajistis li menm li triyonfe. Ou di gen, ou gen pou pale ankò, e laprès ka atann ke. Bon, bon, n ap gen pou nou pale. Dakò. Yon mesaj pou popilasyon an aprè aksyon sa a, kisa n ap, kisa w ap di moun yo? Bon, mesaj m ta ka bay popilasyon an, se de moun, de moun, de sitwayen m wè ki ap pibliye kèk bagay sou rezo a, ki sanse, ki kont sitwayen an, ki pa rekonèt sitwayen an, ki ap fè difamasyon sou li. Donk, nou menm nou te eseye, te eksplike yo ke sitwayen an, de moun ki gen yon ide kontrè de li menm, se yon sitwayen ki te vin anndan peyi l ki vin envèsti. Jodi a la, kote ke gen anpil moun k ap kouri, k ap kite peyi a, ki pa vle vin anndan peyi a, donk pou sitwayen li menm li chwazi, malgre jan sitiyasyon an, li brave danje, li vin envèsti. Li genyen plizyè dizèn de moun ke li bay travay e l ap ede. Donk jodi a la, se yon moun ki itil peyi a, ki itil sosyete a ke li menm li ye. E n ap remèsye tout sa tou, pandan evènman sa te pase a, ki te pote sipò. Fanmi misye, e zanmi ke l genyen, tout moun ki te pote sipò yo. E nou gen de jounalis tou sou rezo a tou ki te pote sipò yo tou, nou di yo mèsi. Men, èske enfòmasyon sa e verifye? Èske nou ta ka wè ke gen enfòmasyon ki fè kwè ke Emmanuel te pran prizon Ozetazini tou? M pale de bagay sa deja. M di, m sot pale w sa deja. M di w gen seri moun ki ap bay de fos enfòmasyon. Ki pa gen anyen pou wè ak laverite. M di se yon sitwayen onèt, kredib ki vini anndan peyi a, ki vin envèsti. E biznis li t ap fè a, se yon biznis legal. Kote ke nou menm, nou ranpli tout fòmalite legal yo pou biznis la te fèt. Ok. Èske gen men minis jistis la nan liberasyon? Non, m pa bay, m pa bay, m pa bay, m pa bay reponn ou pou m pa bay di w sa ke mwen menm ke m pa konnen. Ok. Mèsi. Se kòman w santi w jodi a la, fò w lage? Dapre 3, 4 jou la, monte desann, al kay komisè, monte Fò Libète, negosye, negosye se lapè pou nou fè. Se pou nou viv ansanm, se pou nou viv tankou moun, se Ayisyen nou ye, nou pa kite egzanp sa grave premyèman e imaj, imaj Okap pou lòt moun k ap vini tou, paske mwen menm m fè vizitè tout vini tou. Mwen di nou tèt nou ansanm pou nou viv se Ayisyen nou ye deja. Sa fè la fèt deja. Alò epi tout bagay ap kontinye. Ou konprann? Wi. Se sa m ka di. Ou menm se lè w wè sa, sa di w kisa kòm si. Bon, sa di sa, mwen menm kòm envestisè tou, anpil lòt nèg envestisè tou. Fè pridans. Mwen konnen ant lameri e komisè gouvènman yo gen afè pa yo delege a. Nou menm se lameri ki bay otorizasyon. Alò, misye te ouvri, li fè yon biznis legal. Sa rive l rive. Si kounye a yo menm, yo gen lòt nòm ki aplike nan disiplin se yo menm. Men misye te nan kad legal li, li t ap fè afè l legalman, li te nan pey anplwaye, se dizèn anplwaye. Se yon bagay ki trè bòn choz l ap fè. Ou pale de negosyasyon, ou pale de demach. Demach se kisa w te ye pou ke Emmanuel jwenn liberasyon li jodi a? Bon, tout moun met ansanm. Chak mwen menm monte desann kay komisè gouvènman. Kay komisè gouvènman, monte Fò Libète, m desann, monte la. Tout sa se demach. Paske se gen fanmi, gen zanmi isi. E sa tou se yon apui tou pou Komisè a te tande nou tou, epi li te libere misye gras a avoka tou. Lè w byen gade aksyon sa k pase a, li vin jwenn yon pakèt bagay k ap di, ou menm se kisa, kòman w entèprete sa yo? Bon, m wè rezo a, m swiv rezo a, m swiv Rudy Sanon, m swiv tout moun gen yon jijman pou yo pote. Mwen m te la, anpil moun te la, se pou sa pase. Men nòmalman, nenpòt sa ki an moman de kòlè, Emmanuel te gen dwa te fache, komisè te gen dwa te fache. Men kanmenm, m byen kontan ke lamoni, lanmou mete yo ansanm, epi sa fini la. Epi lavi kontinye. Sa pa ka anpeche misye vin sitou. Sa vle di ke ou wè ke se yon, gen yon bèl antant ant komisè la e Emmanuel? Bon, m panse ke se yon antant ki fèt pou fè misye lage. Alò, m panse ke tout lòt moun ki viktim tou, ka toujou rele komisè a pale avè l tou. Se pa misye sèlman viktim. Lè sa te pase a ou menm, ou te la? Kòman? Lè sa te pase a, ou te la, ou te Okap? A, wi, m te Okap, men a, nan moman aksyon an m pa t la. Men se mwen k mennen l lopital, fè yo panse l, mwen k akonpanye l pou polisye yo ba l bon tretman nan lopital Jistinyen. Nan Jistinyen. Epi mwen k akonpanye ankò desann anba nan komisarya a. Epi ki pwoteje nèg yo pa lapolis yo, pou yo pa t trete l nenpòt fason. Men kòm se te yon bèl jwèt kanmenm, e polisye yo te trè trè janti. Alò polisye ki Jistinyen yo avèk polisye ki te nan gad yo. Alò, m pa ka jije pou m di poukisa sa k fèt sa k fèt. M la pou met lapè, m la pou met amoni. Se la m byen kontan ke li anvi, l ap retounen lakay li, l ap retounen kay madanm li. Bon, pandan w t avèk Landy pandan jou sa yo, kòman w te wè moral la? Bon, misye trè kalm. Sikolojikman, misye trè kalm, li trè oke. Trè trè kalm. Se yon nèg ki trè kalm. E fanmi nan, kòman reyaksyon yo? Trè kalm. Trè kalm. Tout moun trè kalm. Donk, jounen jodi a la, se kisa nou pral fè aprè? Bon, misye ap pase jwenn fanmi l. Kounye a, li pral lopital la chita enjoy li. Li gen pou l pati, misye te gon vwayaj jodi a, li te sipoze pati. Li te dwe vwayaje? Wi! Ase misye, Landy pa t stab Ayiti? Non! Non. Donk se vini li te vini? Vini vin envesti. Kounye a tout moun kanmenm pou vin envesti isi. Ok. Ou konprann? Alò peyi a bezwen sa tou paske lè w gade sa n ap pran la nan Biden, sa Trump ap fè nou la. Gen anpil Ayisyen ki pral tounen la. Wi, Ayiti Enfo. Mas. Anpil moun pral vin la tou. E n ap bezwen jan de moun sa yo pou vin envesti la paske nou pa gen anyen vrèman vre. Ou konprann? Adrese w non a Leta e a chak moun k ap gade entèvyou sa. Ban m di Leta mèsi. Pa gen anyen m ka di Leta ankò paske se pa yon Leta ki bati konnya, se yon Leta ki bati depi prèske apre Divalye. Fot la pa sòti nan fòmasyon komisè a pou l te aji konsa avèk misye. Petèt ke se a la baz sa sòti. Nou pa t gen fòmasyon depi nan baz ki vin koze nou bay komisè sa, nou bay anpil lòt komisè tou. Men, m pa ka di komisè a anyen paske se pa Nouyòk ke l te edike, se pa t an Frans ke l te etidye, se pa t Kanada ke l te ye, alò se la l te ye. Sa l pran nan men sistèm nan, se sa l bay. Ale. Mèsi anpil, mèsi anpil. Raple non, raple non, raple non. Rasta. Rasta. Ou se frè, ou se frè Lundi? Kouzen Manno, dakò. Yeah.